Zanmi nou yo, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, Bondye beni nou. Èske nou anfòm? Èske nou anfòm? M espere ak Jezi nou tout anfòm. Èske n ap kenbe? M espere ak Jezi nou tout ap kenbe a la glwa de Dye, nou p ap lage. E donk mwen kontan pou mwen avèk nou. A chak fwa m jwenn posiblite, e Bondye fè m gras, Bondye fè m favè, m jwenn privilèj pou mwen kapab pale e pawòl Bondye. Donk mwen santi m kontan e m fyè pou m fè sa, pou mwen pataje avèk ou pawòl Bondye a ki se pawòl Bondye a ki se yon medikaman pou nanm nou, e ki se yon bousòl pou nou, e se li menm k ap gide nou. E pawòl Bondye a li se tout pou nou. Donk nou santi nou kontan pou nou pataje lapawòl Bondye. N ap konseye w zanmi mwen pou toujou mete pawòl Bondye an premye e mete Bondye an premye nan tout sa w ap fè. E lèse m di w ou p ap regrèt. Lè w met Bondye an premye nan tout sa w ap fè, ou p ap regrèt. Menm jan ou kreye tan pou travay, ou kreye tan pou fè tout aktivite w, ebyen ou bezwen kite yon espas, ou bezwen kite yon ti tan pou kapab tande pawòl Bondye, pou kapab mete pawòl Bondye an aplikasyon nan lavi w konsa, e li va transfòme lavi w. Donk, nou di chak grenn moun mèsi espesyalman ou menm ki toujou pataje videyo nou yo, ou menm ki toujou kite yon ti like pou nou, ou menm ki toujou kite yon ti kòmantè. E nou di w mèsi anpil. E n ap di w nou renmen w nan non Jezi. Donk, nou mande w pou toujou pataje videyo pou nou, pou nou kapab jwenn plis moun ki tande pawòl la. A la gloire de Dieu. Nou kontan. E si ou menm ou rejwenn nou, ou fèk rejwenn nou sou chanèl la, donk nou di w byenvini. E se chanèl pa w. Donk n ap pataje ansanm pawòl Bondye. E konsa nou va transfòme ansanm. E nan retou Kris la, nou va wè ansanm. Ebyen, nou pral pataje ansanm avèk ou rapidman dizyèm P a. Dizyèm P a, e a la glwa de Dye, ki se la pwodiktivite. La pwodiktivite. Nou pral li nan Matye chapit 7, e n ap li vèsè 17 la, e n ap rive nan vèsè 20 an, a la glwa de Dye. E Matye 7, vèsè 17. Tout bon arbre porte de bons fruits, mais le mauvais arbre porte de mauvais fruits. Un bon arbre ne peut porter de mauvais fruits, ni un mauvais arbre porter de bons fruits. Verset 19. Tout arbre qui ne porte pas de bons fruits est coupé et jeté au feu. Verset 20. C'est donc à leurs fruits que vous les reconnaîtrez. Pawòl Bondye. E, ami frè e sè, Jezi pale nou de pyebwa ki ap pote bon fwi e pyebwa ki pote move fwi. Li pale de bon pyebwa, li pale de move pyebwa. Donk nou konnen zanmi m yo, Jezi toujou itilize de choz natirèl pou li kapab eksplike nou de choz spirityèl. E donk pyebwa sa yo, nou kapab konsidere yo tanke lòm. Nou ka konsidere yo etanke lòm, e trè espesyalman nou kapab di etanke kretyen yo. Nou te kapab konsidere pyebwa sa yo etanke kretyen yo. Ebyen, lè w se kretyen, ou bezwen yon moun ki pwodiktif. Ou bezwen toujou ap pwodwi bon fwi. Nan langaj ou, nan konpòtman w, nan atitid ou, nan fonksyonman w, tout kote w ye, tout sa w ap fè, ou bezwen se yon moun k ap pwodwi bon fwi. Kidonk, ou menm ki konnen ki tip de pyebwa w ye. Se avèk konsyans ou, se ou k konnen si w se yon bon pyebwa, si w se yon move pyebwa. Si w se yon pyebwa k ap bay bon fwi, e si w se yon pyebwa tou k ap bay move fwi. Donk, se a lèd de fwi ke w bay, yo pral rekonèt ou kòm yon bon pyebwa, jan Labib di l la. Kidonk, zanmi m yo, nou bezwen fè efò pou nou pote bon fwi. Nou bezwen fè tout efò ki posib pou nou bay bon fwi e pou n kapab devni yon bon pyebwa. Labib esplike nou, Labib pale nou, li di, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, et les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Sa vle di, zanmi m yo, lè w pa t ko konvèti, Ou te ka fè sa w vle, ou te ka di sa w vle, ou te ka aji nenpòt ki jan, ou te ka fè nenpòt ki bagay. Pa gen moun ki t ap prete atansyon avèk sa, paske ou potko asepte Kris, ou potko konnen lapawòl, je w potko ouvri. Donk, Labib rele tan sa yo tan inyorans. Sa vle di ou t ap viv nan inyorans. Bondye di li pa teni kont de tan inyorans nou yo. Donk, se sa k fè lè w te nan lemonn, ou te ka fè sa w vle, ou te ka di sa w vle, aji nenpòt jan. Men lè ke w pran desizyon pou mache avèk Jezi Kris, ou pran desizyon pou mache ak Bondye. Donk, tout sa w te konn fè lè w potko konvèti yo, donk, ou pa ka fè yo ankò. Donk, ou bezwen chanje e ou bezwen pote bon fwi. Kidonk, chak jou nan lavi nou, nou bezwen fè efò pou nou pote bon fwi. Donk, se ou menm ki konnen ki tip de pye bwa w ye. Donk, se ak konsyans ou ou pral wè ki tip de pye bwa w ye. Si w se yon bon pye bwa k ap bay bon fwi, e si w se yon move pye bwa k ap pote move fwi. Donk, Labib di nou aklè, li di tout pye bwa ki pa pwodui bon fwi yo, ki sa y ap fè avèk yo? Y ap koupe yo jete nan dife. Men, e pye bwa k ap bay bon fwi yo menm, ki pote bon fwi yo? Ki sa y ap fè avèk yo? Y ap awoze yo. Y ap awoze yo, y ap pwoteje yo, pou yo kapab toujou bay bon fwi. Y ap pran swen yo, pou yo kapab toujou bay bon fwi. Ebyen, mwen menm avèk ou, mè frè e sè, nou bezwen fè efò pou nou toujou bay bon fwi. Nou bezwen fè efò ki posib pou nou kapab pwodui de bon fwi nan tout sa n ap fè, tout kote nou ye, etanke kretyen. Donk, mwen kontan pou mwen te pote bèl ti videyo sa pou nou, pou m te pote dizyèm P a pou nou, ki se la pwodiktivite. Donk, ou menm ki toujou pataje videyo a, kontinye fè sa. Ou menm ki toujou kite yon ti like pou nou, toujou fè sa. Ou menm ki toujou kite yon ti kòmantè pou nou, toujou fè sa. E Bondye li menm li p ap manke pa beni w. Lèse m di w, lè w sipòte pawòl Bondye, ou gen benediksyon k ap mache dèyè w. Lè w aplike la parole de Dieu, ou toujou ap li pawòl Bondye, ou mete pawòl Bondye an aplikasyon, ou se yon moun k ap beni grandman. Donk, nou toujou konseye w tande pawòl Bondye. Ou menm ki poko asepte Kris kòm Mèt e Sovè, nou envite w fè sa. Jezi ap rele w. Jezi bezwen w. Ou mèt vini jan w ye a. Vini jan w ye a. Jezi bezwen w. Jezi ap rele w. E li vle sove w. Li vle transfòme lavi w atravè pawòl li. Donk, mwen kontan pou mwen te pataje videyo sa ansanm avèk nou. Se dizyèm P a, la pwodiktivite. N ap rewè ankò pou yon lòt videyo. Ke Bondye beni nou, ke Bondye kache nou. Mèsi. Babay.